Bonswa fanatik mwen yo. Mwen espere tout bagay anfòm pou nou. Jodi a m vin mete yon bagay sou tab la epi m vin di ke m wè yon seri de moun chilyèn sou TikTok y ap fè lay avèk ayisyen yo. M te tande yo di ke gason ayisyen pa renmen pitit ki gen, ay, eskize m wi mezanmi, ou konnen m nève. E yo pa renmen fanm ki gen pitit. Yo di sa, e mwen sa diferan paske mari pa m nan, li te vin renmen m avèk pitit mwen, avèk toulède. M gen yon gason, m gen yon tifi, epi l vin pran mwen avèk tout toulède, kòmsi se pitit pou li. Nou konprann? E mwen sa, nan sans la, m ta renmen defann tèt gason ayisyen paske mwen yo trè, trè.